mande mizisyen yo sa k pase deja pandan 1 an, paske mwen menm m toujou di nèg yo sa, e lè m joure yo m pa gen anyen avè yo. Sa vle di ke depi yo pa fè sa ki pou yo fè a, sa vle di ke nèg yo ap bay reta e mank de disiplin. Misye se yon makout. M joure yo, men m toujou di yo sa, lè m joure yo pa pran anyen pèsonèl, paske m se yon nèg ki fache rapid, ou konprann? E ou pral wè sa nan soundcheck la petèt si w gen tan talè. E li fasil pou m enève paske mwen m se yon nèg m gen disiplin. Sa vle di ke lè m vle yon bagay fèt, m fè l de A a Z. M pa nan ap kòmsi pèdi tan, last minute. Men fò w konprann ke nèg yo gen okipasyon tou. Sa vle di se pa djaz la sèlman, sa vle di ke lè nèg yo an reta, se ke nan yon rezon pèsonèl. E sa vle di gen defwa mwen yon ti jan adapte m. Men lè nèg yo ban mwen yon rezon ki pa valab, m ranmase yo. Ou konprann? Apre sa, m panse nou gen yon bèl ekip paske tout nèg antann yo, nou pa kache anyen. Gen defwa, lè nan piblik, m konn fè de twa ti erè, men bon, m konn di yo padon apre. Ou konprann? Nèg yo e baz mwen yo ye.